Fidnaël François. Kòm nou te pwomèt li, FF Production, Mojoti Entertainment ap travay pou nou pote Because of Love pi prè lakay ou. Ebyen West Palm Beach. Men manman koze a, men manman penmba a. M te di nou pral gen zen nan Lamerik Latin wi. Oubyen nan Amerika wi, m pa konnen. M te di nou pral gen koze, nou pa t vle kwè. Bonjou, bonswa tout moun, m espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl mwen ki se Christy Farah pou yon lòt videyo. Pa bliye sèl fason ou ka sipòte m se lè w abòne, ou like, epi ou kite yon ti kòmantè, se sèl fason nou kapab rete konekte guys. M pa vle pale anpil. Gon zen k pete la, alò, m pa konnen si se yon zen l ye non, oubyen si se yon bòn nouvèl. Paske m pa t janm konnen si Blondedy avèk Fednaelle te janm kòt a kòt mezanmi. Sa se yon kòman y ap rele. Epi nou sonje m te di nou, nou sonje m te di nou ke Because of Love fèk kare ap vale teren nan peyi a. Enben, an nou tande ke mesaj Fednaelle pote pou nou, an nou tande ki sa k pral pase nan peyi a. Fednaelle François. Kòm nou te pwomèt li, FF Production, Mojoti Entertainment ap travay pou nou pote Because of Love pi prè lakay ou. Ebyen West Palm Beach, se tou pa w. Dimanch k ap 11 out, n ap genyen pwojeksyon Because of Love k ap fèt nan Hilton Hotel nan West Palm Beach. Tikè yo deja disponib sou Eventbrite, e jou sa a, n ap gen anpil moun k ap la. E n ap gen yon special guest ke m pral prezante nou kounya. Special guest? Hello everyone, non pa m se Blondedy Ferdinand. E jodi an se yon plezi pou mwen pou m aksepte envitasyon de Mojweti Entertainment e FF Production. Nou konnen deja, nan dat k ap 11 out lan, jou dimanch sa, pa gen lòt aktivite ke premyè film Because of Love la. So depi jodi an la, depi kounye an la menm, ou bezwen pou kòmanse rele matant, rele manman, rele fanmi, rele zanmi, di yo jou sa nan West Palm Beach k ap 11 out lan, se la m ap ye. Fed Lame, Blondedinators, gade jou sa, se jou pa nou l ap ye. Anndan Hilton Hotel nan West Palm Beach, se la pou ye. Paske se la n ap ye, right? Eeyy gade yon kè kontan mezanmi gade yon lajwa eeyy Jezi papa mezanmi timoun ekspresyon vizaj mwen wi pou nou ta wè pou nou ta wè kòman m kontan kòman m kontan kòman m kontan mezanmi oh hee gade pral gen pwoblèm pral gen zen wi nou sonje gen yon pòs m te fè nan videyo pase yo. Fednaelle te fè yon pòs e ke gen anpil moun ki t ap joure l, swa, m pa konnen, swa fanatik Blondedy yo, ki t ap joure Fednaelle, ki t ap di l betiz oubyen ki t ap minimize l, m pa konnen. M te fè yon videyo sou sa deja, m pa konnen si nou gade videyo sa. Si nou poko gade l, antre sou chanèl la epi n ap jwenn videyo sa, si nou poko gade l. Fednaelle te fè yon pòs, li te fè konnen depi se moun nou wè k ap pale de li nan moman an la ki pa t janm konn pale de li, sèke gen plis bagay k ap vini. Moun nan anvi chanje kan. Èske nou tande? Se konsa Fednaelle te di. Epi l te di tout Fedlame a, trankil nou, tèt frèt. Piga nou fè bri, rete rete nou an silans pral gen bagay nan peyi a. Enbyen mezanmi, gen koze vre wi. M pa konnen nou menm si nou te konn bagay sa. Mwen menm m pa t janm konnen si Blondedy avèk Fednaelle te janm. Bon menm bonjou m pa panse moun sa yo te konn di non. Enbyen men moun sa yo, hee Jezi papa de Nazarèt. Mwen menm m sezi wè bagay sa, mwen m sezi wè, bon èske m ka di rekonsilyasyon? Paske m pa t janm konnen si yo te konn pale oubyen yo te vin pa pale ankò, m pa ka di rekonsilyasyon. Pito m di konsa, S on bonm ki eklate, l ap pi bon. S on bonm ki pete, mwen kwè l ap pi bon toujou. Paske mwen menm m pa t janm konnen, paske m te konnen Blondedy se lòt bèl madanm nan, li te konn ap sipòte. Li pa t janm nan sipòte Fednaelle, paske m potko janm tande pale Blondedy ap pale de Fednaelle. M poko janm tande yon bagay konsa. M pa konnen pou ansyen tan yo, m pa konnen. Men pou moman n ap pale yo la a, depi m konnen m rive sou rezo sosyo, m pa janm tande Blondedy ap pale de Fednaelle. Antouka, mwen menm m byen kontan. M byen kontan e m te di nou, m te di nou, m pa konn si nou sonje, m te di nou, Because of Love fèk kare ap vale teren. N ap tande mèvèy wi mezanmi. Wè eklatman k te fèt apre fim nan te fin pase nan Florida a oubyen m pa konn kote l te pase a. Bon kounye a la nou pral tande koze. Se kounye a k pral gen koze ansanm avèk fim sa. Ohala l ta rive Chili Jezi. M t ap byen kontan gade l wi. Pral gen koze timoun. Rete branche. Se kounye a k pral gen koze nan Lamerik. Mwen menm m pa vin pale anpil. Sèlman m ka di nou mwen menm m kontan, m felis. Non pa m se te Christy, se la m ap kite nou. Non pa m se Christy. Kite kòmantè pa w, pa bliye abòne ak chanèl la pou w ka jwenn tout lòt videyo k ap vini yo. N ap rewè nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw!